Ewo motivasyon, motivasyon. Pafwa, ou konn leve yon bon jou, ou santi lavi a about pou ou, ou santi w vle dekouraje. Tèlman ou pèdi espwa, ou di m ap sispann goumen, paske m pa gen chans a lavi, m pa gen chans, tout sa m fè l pa bon pou mwen, tout sa m antreprann pa bon pou mwen. Menm pwòch mwen arive rejte m, menm fanmi m abandone m, menm zanmi m imilye m. Ebyen jodi a m konseye w ou pa dwe bay vag paske lè ou wè l pi fè nwa konnen se lè sa li pral jou. Lavi pa rezime an lajwa sèlman. Se ou menm ki pral konnen kisa ou vle pran avan paske lavi souvan rezime an 2 etap, soufrans epi souri. Gen moun ki chwazi soufri avan apre l konnen l pral souri, e gen moun ki dakò souri avan apre li pral soufri. Ou menm, se ou menm ki pral konnen ki chwa ki ap bon pou ou. Pa enkyete w de moun ki ap imilye w jodi a. Pa bliye ou menm ou se yon anpoul, se vre lajounen yo pa konn enpòtans ou, men nan nwit yo pral konn enpòtans ou paske se ou menm ki pral briye pou klere pou yo wè kote yap met pye. M konseye w zanmi m piga w dekouraje paske wout lavi a li genyen mòn, li gen ladesant, li gen koub, li gen platon. Se vre ou gen dwa nan mòn nan, w ap plenyen paske li difisil e li apik, men m konseye w mòn nan p ap rete sou lavi w pou toutan paske ou gen garanti yon jou w ap pran platon. Men pa bliye lè w pran platon an, li p ap osi fasil toujou paske nan platon an ou konn wè platon an devan w, w ap kouri. Men ou pa konn kilè ou pral kwaze avèk yon polis kouche ki pral rann lavi w difisil, men lè sa ou bezwen disiplin, lè w nan platon sa ou pral bezwen plis prensip paske lè w jwenn polis kouche yo li pral mande w pou ralanti, pou moute l avèk prensip. Zanmi m ou pa dwe dekouraje paske soufri pa vle di lavi fini. Imilyasyon pa vle di ou pa rive kote w vle rive a. Lavi rezime avèk anpil soufrans, avèk anpil lajwa. M konseye w, ou pa dwe bay vag. Zanmi m, ou pa konnen lè w bay vag konbyen moun ou fè bay vag tou, paske gen anpil moun ki ap viv ki pran lavi w kòm yon sous motivasyon, ki pran lavi w kòm yon sous enèji pou l rive kote l vle rive a. E zanmi m ou pa konnen ou menm ki ap viv la konbyen moun ou rann k ap viv tou. Ou pa konnen lè w bay vag konbyen moun ou detwi. Zanmi m ou pa dwe bay vag paske lavi a bèl toujou. Se vre ou gen tan devan w men ann anplwaye tan sa yo. Se vre n ap soufri jodi a men demen si Dye vle nou gen pou n rejwi. Zanmi m ou konn rete, ou konn santi souf ou vle koupe, tèlman ou santi w pap viv, tèlman y ap imilye w nan sosyete a. Ou santi w vle bay vag, men m konseye w pa bay vag. An nou met tèt nou ansanm pou nou avanse nan lanmou fratènèl youn pou lòt. An nou met tèt nou ansanm pou nou avanse kote nou vle rive a, paske yon sèl dwèt pa manje kalalou. Zanmi m, m konseye w, pa bay vag, pa janm abandone, paske se moun ki ap goumen ki ap genyen batay la. Se moun ki kanpe goumen, ki dakò pran fay, k ap genyen batay la. Zanmi m, piga w abandone. Wout lavi a pa fasil. Wout lavi a difisil. Men m garanti w, depi w gen pasyans ak pèseverans, w ap rive. E m ta, bon m di w, se vre moun ki gen pasyans ap soufri, men yon jou li gen espwa. Se ou menm ki pa gen pasyans, w ap soufri de fwa, ou pa gen espwa. M dakò, lavi a difisil, men m konseye w soufri avèk pasyans. Soufri avèk yon objektif ke ou genyen, yon jou ou gen pou rive nan somè ke ou vle a. Yon jou ou gen pou rive nan objektif ke ou te vize a. Aprann soufri pou yon bagay demen. Pa rete soufri san w pa poze aksyon. Soufri pandan w ap poze aksyon, paske lavi gen pou l bèl pou ou. Pa bliye ou sou Ewo Motivasyon. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Se youn nan fason w ap ede nou grandi e youn nan fason w ap ankouraje nou pou nou pa kanpe. Mèsi, randevou a la pwochèn.